Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Women, chapit 8, vèsè 33 a 39. Ki moun ki ka akize moun Bondye chwazi yo? Pèsonn, paske se Bondye menm ki fè yo gras. Ki moun ki kab kondane yo? Pèsonn, paske Jezi Kris te mouri. Sa k pi rèd ankò, li leve soti vivan nan lanmò epi li chita bò dwat Bondye, kote l ap plede pou nou. Ki sa, atò, ki va fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou an? Soufrans ka fè nou pèdi sa? Osinon, kè sere? Osinon, pèsekisyon? Osinon, grangou, mizè, gwo danje, lanmò? Daprè sa ki ekri nan liv la, se poutèt ou tout moun yo soti pou touye nou. Yo gade nou tankou mouton y ap mennen labatwa. Men, sou tout bagay sa yo, nou genyen batay la nètale granmèsi moun ki renmen nou an. Paske mwen gen lasirans anyen pa ka fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou an. Ni lanmò, ni lavi, ni zanj Bondye yo, ni lòt otorite ak pouvwa ki nan syèl la, ni bagay ki la jodi a e sa ki gen pou vini pita, ni pouvwa ki anwo nan syèl la, ni pouvwa ki anba tè a. Non, pa gen anyen nan tout kreyasyon Bondye a ki ka janm fè nou pèdi renmen Bondye fè nou wè nan Jezi Kris Senyè a. Tit meditasyon an, Dousman, piqûre ensekirite a. Ki jan w t ap reponn si yon moun ta mande w èske w santi w byen sou tèt ou? Èske w panse w t ap ranpli ak dout sou tèt ou ak kritik sou tèt ou? Oswa èske w ka kanpe byen wo epi w di, Wi, mwen menm? Gen anpil konpòtman ak atitid ki san dout kòm de kondanasyon, tankou resantiman, adiltè ak avaris, men ensekirite diferan, lis lan ka plis toujou. Ensekirite an kapab tankou ann Ayiti kounye a la, pwoblèm politik, pwoblèm relijyon, pwoblèm kidnapin, pwoblèm jounalis, pwoblèm medya, pwoblèm pou eleksyon. Lis lan ka anpil toujou. Li se plis tankou yon flam dife dousman ki boule nan nou, sibtil, enfliyanse panse nou ak mal nou yo. Pwoblèm sa a pi difisil pou nou idantifye, men li pwisan e li ka afekte fason nou reponn ak apèl Bondye a. Kisa nou konprann pa ensekirite a? Ben, li se yon santiman ensifizans, souvan agrave pa yon pèsepsyon nan enpwisans, mank dobjektif, dezapwobasyon, oswa rejè. Tout bagay sa yo ka akimile tikras pa tikras ak akable nou sou si nou pa aprann idantifye yo. Eseye pase tan jodi a menm nan lapriyè ak Senyè a ak tout senserite w. Mande Papa nou ki nan syèl la pou kapab klere limyè li sou nenpòt domèn ensekirite ki kapab yon chay pou kè nou. Kite m raple w jan w espesyal pou li. An verite, valè nou soti nan Bondye. Se pitit Bondye a menm e se sa pou n pa janm bliye. E li pa chanje. Li, il est le même. Li menm bagay la. Ayè, jodi a e pou toutan. Pèsonn p ap kapab retire nou nan renmen li gen pou nou an. Pèsonn pa kapab retire nou nan plan Bondye. Nou pou li, nou pou li nèt atravè so batèm nan. Ke Bondye beni nou.